Mesye, mesye, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? M sot viv yon sitiyasyon à nul autre pareil la, mesye. Èske n ka imajine nou m sot pase Kafou Douya la? Prè de 15 a 20 nèg, manch long, M4, AR15, Galil, e menm Tevò m wè nan men nèg yo, Mini 14, okipe Kafou Douya, de la tête aux pieds men nan antèman m wè k ap fèt. Mesye, m parèt, nèg m wè a, se yon ansyen polisye m konnen, misye te revoke, men misye se yon mafya misye ye kounya mesye. M annik rive, misye wè m, misye konnen m, paske misye nèg Douya misye ye. Misye nèg Douya, e m annik rive m wè misye avèk yon toris lapolis nan men l, epi tout lòt nèg yo nèt M4 manch long. M annik parèt nèg yo, nèg yo, nèg yo wè machin nan yo pwente sou li. Epi yo di m avanse, men m konnen ti pòs la nan kafou a atè a. Men m gentan rive sou nèg yo, ou pa ka goumen, m avanse. Lè m rive, mafya a wè m, e ansyen polisye a mafya a wè m, bay ekip nèg Papa Nay yo anba Douya bò baz Mosketè. E nèg te konn al trip anba. Misye wè m, misye tchwe je l ban mwen, li di nèg yo bay misye lese pase. Epi nèg yo annik ouvè ban mwen, tout nèg ban m pase, mesye. Yo wè nèg yo nan ti pòs la, Kafou Douya, mesye. Nan ti pòs wè Kafou Douya, ti antèn nan. Tout nèg nèt antre anndan nan antèn nan Kafou Douya. Tonnè boule m poko janm sezi konsa. Tout nèg nèt antre anndan. Nèg yo fin ban m pase, epi lè m ap rive nan pwent devan an, nèg dèyè a fon sin, epi gen 4 mafya k kanpe nan pwent pou monte bò Sonapi a, pou al soti 3 me, avèk 4 galil, e m annik ap vini, nèg yo annik ouvè ban m pase, nèg yo ban m, nèg yo di m, a monchè ou pa ka pase konsa, si w pa ba nou akolad monchè, mafya parèy nou, depi w ka rive la e mafya parèy nou, si w pa t konnen nan ekip la yo pa t ap ba w pase la. Yow, nèg yo ban m akolad, m vire, m ale. A tèl pwen lè m ap prale a gen youn nan nèg yo di, kòmandan, m konnen w se yon bagay serye, m pa bezwen di w kiyès m ye non. Vizaj misye mare avèk yon mayo, misye gen yon bout pantalon sou li, yon galil nan men l. Misye di, kòmandan, m pa bezwen di w kiyès ou ye non menn. Men big respect fò, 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 yon nèg pa m, m p ap site non l. Misye di m big respect fò tèl nèg, tèl nèg, men se yon nèg Kafou Douya. Lè m te konn al trip anba a, lè Douya te bon avèk lè nèg e, kòman baz sa rele ankò, anndan nan rakèt, m te konn al pede trip, al nan ti sourit bagay sa yo. Yow, mesye, tout polisye chita anndan, epi nèg yo okipe kafou a. Sa se mouvman G9 li ye, m konnen trè byen, bagay jodi a e antèman bagay, e mafya ki te mouri Bèlè, bagay konsa. Mesye, le plus dur, DG, bakòp DG, lè m rive Kafou Èpòt, bakòp DG ap pran lari a. Nèg yo pa ka di yo pa tande radyo kominikasyon. Èske nou konnen, mesye, nèg yo pa met tèt Kafou Douya, yo tou vire monte Kafou Ayewopò? Bagay mafya nèt wi. Kounye a peyi sa yon nèg pral di m kounye a lè m ap travay kounye a m ap bay mafya dan. Pou m ap bay kòmsi nèg m konnen k bat bann dan. Yon peyi boulchèt mesye. Yow, nèg yo gen zam nan men yo mesye. E whatever bakòp ki rive anba mesye, m p ap ba w manti, nou te ka soti men n t ap goumen anpil. E n t ap gen anpil mò nan men nou mesye. Ey, atè a pa gen goumen ladann jodi a nan antèman sa a m t ap gad la mesye.